Hello, hello, zanmi m yo. Rose vin avèk yon videyo ki vrèman, vrèman enpòtan pou nou. Nou gen dwa neglije videyo a, nou gen dwa neglije sa k pral pale ladann nan, men se yon bagay ki vrèman enpòtan. O jou le jou, nou ap mache ansanm avèk li, nou pa ba l enpòtans nou ta sipoze fè l. Bon, nan moman sa, m mande nou pou nou pran yon minit al abòne avèk chanèl la. Chanèl la ki se Rose Laurie Treville sou Facebook, ki se Rose Laurie Treville sou YouTube. Silvouplè. Mèsi. M ap tann nou. Ok, nan moman sa, m rete kwè se moun entèlijan nou ye, nou te gentan fè sa lontan. Mèsi anpil, mèsi anpil, jusqu'au fond de mon cœur. Mèsi. Ya, nan moman sa, nou vin pale, pale, nou vin pale, nou vin pale de asirans. Nou vin pale de asirans. Kijan nou vin pale de asirans lan? E gen anpil moun ki neglije asirans. Asirans de vi. Asirans maladi. Yo neglije l. M vin di nou se pi bèl bagay lè nou ap viv pou nou pran asirans. Kèlkelanswa asirans li te ye a. Kèlkelanswa li te asirans de vi, kèlkelanswa li te asirans maladi, se pou nou pran l mezanmi. Akwa bon, bon m ba nou yon ti egzanp. Akwa bon nou malad, pa vre? Sitou pou isit, lè nou malad, nan travay kote nou te ye nou t ap peye asirans lan, yo koupe l otomatikli. Depi w gentan fè yon mwa ou pa ka vin travay ankò, sa depan de maladi ou genyen an, yo koupe l. Ou pa ta panse sa, pandan w malad la, se lè sa w bezwen asirans lan, epi se lè sa yo koupe l. Kisa w pral fè? Konsèy mwen pou nou, nou sipoze, menm si n ap travay, nou gen asirans nan travay nou, se pou nou pran, ale nan yon konpayi, pran yon asirans apa ki pa gen ankenn rapò avèk travay nou. Ki pa gen ankenn rapò avèk travay nou. Whatever nou te malad, epi yo p ap koupe li, y ap toujou ba nou. E answit tou sa depan de plan ou pran an. Asirans la depi ou pa malad, ou fè, ou pa malad souvan, epi ou fè sa yo mande w pou fè yo, yo ka menm voye chèk ba ou chak lè w al lopital. Yo ka voye yon chèk ba ou chak fwa ou ale w al lopital. Sa depan de plan ou pran an. A vle di, nou oblije mete timoun yo nan asirans, nou oblije mete tèt nou tou nan asirans. Nou pa janm konn demen. Ou konprann? Nou pa janm konn demen, nou pa janm konn lavi. Lè fini tou, asirans de vi a. Mwen rankontre anpil moun ki di konsa ke mwen pa pran asirans, mwen pa pran asirans paske e yo ka pral touye mwen demen, yo pral touye mwen, pitit mwen pral touye m, madanm mwen pral touye m si m pran asirans, bagay sa yo, m pa vle pou yo touye m. Men, bon m di nou yon bagay, tout moun la pou yo mouri wi, tout moun ap mouri yon jou. Pa gen moun ki vin fè zo pwa pye Bondye, Bondye sou tè a, tout moun ap mouri. A vle di se pa sa m ta swete, se pa sa yon lòt moun ta swete, epi pou moun nan vrèman vre ta fè e genyen l vre, sa y ap di yo genyen l vre. Men ou pa ka met sa nan tèt ou, tout moun se moun, tout moun pa menm. Bon, imajine w byen, ou gen yon madanm, ou gen pitit, epi ou vin gen yon pwoblèm aprè, sou kont kiyès? Ou ka di m sou kont kiyès? Mezanmi, tèks mwen anba, anba live la, tanpri, di m sou kont kiyès. Esplike m sou kont kiyès. A vle di ou vin lage madanm ou nan kouri? Ou vin lage mari ou nan kouri, poukisa? Paske nou pa t gentan prepare, nou pa t gentan gen yon vizyon nan tèt nou, a vle di nou la pou nou mouri, pwoblèm ka pase, aksidan ka pase, whatever bagay ka pase. Nou pa t gen sa ditou, ditou nan tèt nou pou nou te panse sa. Pa vre? Kounye a w vin lage madanm nan nan pwoblèm, si se yon moun ki pa t gen nan men li. Antèman isit ou mèt tande sa w tande, li koute. Se sèl si w ap boule moun nan, gen kote ki boule l pou 1000 dola pou ou, gen kote ki boule l pou 500 dola. Sa depan de kote ou ye a. A vle di, apa de sa, antèman, li koute, vle pa vle l koute. Ou vle, ou ta vle ba yon moun nan yon bèl antèman, l ap koute w lajan. Kounye a ou menm ki pa t gen nan men ou, e sa madanm nan gen nan men l, li pa menm ase pou l peye bil, ou deja pa la ankò, bil yo vin ogmante, se li menm sèl ki pral peye, plis li gen yon pakèt timoun nan men. Men fò nou reflechi mezanmi. reflechi. Nou aji tankou m pa konprann anyen. Nou pa reflechi ditou, ditou, ditou. Bon, menm si apre si w mouri, se pitit ou ki pran blan, bon madanm ou, ou gen ki di konsa, oh, m pa pran asirans, oh, lè m mouri, e madanm nan k pral jwi l avèk lòt nèg li pral genyen an. Se pa t yon fyète l ta ye pou ou. Se yon fyète l t ap ye pou ou, wi. Ou pa kite madanm ou nan mizè. Madanm ou pa pral jwenn de seri de nèg li pa menm renmen pou l ta kouche avè l oubyen pou l ta fè de seri de bagay ansanm avèk li just pou lajan. Ou pa kite madanm ou nan mizè. Li pa nan mizè. Li gon kòb life insurance li pran, ou mouri se pa li k touye w, ou konprann mwen, yo gon kòb yo ba li, la vle di depi l konn dirije l konn sa l ap fè, l ap sèvi ansanm avè l. L ap ede l nan moman detrès li a. Sa vle di l ap kriye wi, li p ap kriye ale nèt. Li p ap fè tout yon ane ap kriye. Paske w pa t kite anyen, paske l pa konn sa l pral fè. Paske l pa konn sa l pral fè a timoun yo. Li pa konn sa l pral fè pou peye kay. Menm si l ta pran 2 dyòb, li still ap suffer. Li still ap soufri paske li pa konn sa l pral fè. Bagay yo rive jis nan tèt li. Bil yo. Nou panse lè blan yo fè bagay yo, lè yo mete sistèm yo se egare yo egare. Blan yo pa egare non. Yo pa egare. Tout moun jwenn. Ou jwenn mwen jwenn. Se konsa bagay la ye wi. Ou jwenn mwen jwenn. Tout moun jwenn. A vle di, pou nou bagay la, pou nou fè li, nou pa fè li, epi se kan apre, e moun nan vin mouri, ou tande, pa t gen lajan, y ap fè kèt pou li pou yo antere l. Bon, ala wonte. Ki kalite wonte sa ye? Pou moun nan mouri kounye a se kèt n ap fè pou li pou nou antere l. Tandiske li te la, asirans lan pa t anpil kòb, pou nou te pran asirans lan nou pa t pran l, pou nou te panse de seri de bagay nou pa t fè li, kounye a n ap fè moun pale nan koze nou, nou la m di nou konsa, nou pa t ka, moun nan te mouri la, yo pa t ka antere l, yo pa t ka sesi, yo pa t ka sela. Bon. Sa vle di, e timoun ou yo, ou pa panse a pitit ou yo? Ou pa panse avè yo? Ou pa ta renmen byen pou yo demen? Ou pa ta renmen byen pou yo demen? Mwen, m wè moun ki fè sa. Li te mèt te fi, li te mèt te sa rele w selfish. Ou selfish. Se madanm ou li ye. Whatever ou te mouri, li pran yon kòb, pran yon kòb ki pran sou tèt ou, ki pwoblèm ki genyen pou sa? Ki pwoblèm ki genyen pou sa? M pa wè pwoblèm ki genyen. Ou gen pitit avè l, ou gen madanm ansanm avè l, ou gen pitit, ou madanm ou la. Hein? Ou mouri, epi kounye a li, yo ba l on, se e pa kado yo fè l kado l. E pa kado yo fè l kado l, se kòb li te konn peye. Se kòb li te konn peye pandan w vivan. Se kòb sa yo ki tounen al jwenn li. Se pa yon kado li ye. Sa vle di mezanmi, asirans lan la, tout bagay yo la, Amerika gon pakèt bon avantaj ladan li, se nou menm ki pou sezi l. Pa fè tankou moun egare, epi n ap di, oh, asirans ap pran kòb mwen, asirans ap sesi, asirans, e tout moun ki fè l yo. E tout moun ki rive ladan yo, voye kòb ba yo. Bon, ou gen dwa menm fè l tou, ou pa fè li kòmsi pou egzakteman si w mouri, ou fè li, sa vle di si w rive yon laj, yo ka voye kòb ou ba ou. Yo ka voye kòb ou ba ou, ou fete avèk kòb ou. Sa vle mezanmi, fò nou panse, fò nou panse bagay yo la, fò nou panse. E answit tou, si nou ta bezwen fè asirans, ni asirans de vi, ni asirans sante, mwen la pou nou. Kouch nou la pou nou. Sa vle di nou konn nimewo telefòn mwen, nou gen dwa rele mwen epi n ap jwenn bon jan enfòmasyon e sou sa, epi m ap esplike nou de fil an egwi kijan sa ye, epi n ap mache pou pi devan paske tout moun la pou mouri. Ou konprann mwen? Tout moun la pou mouri. Ok? Se sèl ti konsèy sa, sa se yon kado m ba nou. Se yon kado li ye. Sa vle di kado m ba nou an, se nou menm, se nan men nou li ye. Ou konprann? Se nou menm ki konnen si n ap lage l atè, si nou ap kenbe l byen di nan men nou. Paske m pa ka fòse nou fè sa nou pa vle fè. Men m pa ta renmen demen, si Dye ve, pou nou ta regrèt. Pou m te di, Rose te di m sa wi, mesye, Rose te pale sou sa avèk mwen wi, gade sa k rive m. Sa vle di, pandan nou vivan, pandan je nou klè sou latè a, ou konprann, pandan n ap mache, nou pa enfim, nou dat, nou dat, nou poko gen maladi k antre nan nou, yon pakèt bann bagay, Fè sa nou gen pou nou fè, mezanmi. M priye nou an gras. M priye nou an gras. Pandan nou poko fran, nou poko malad, nou poko gen se seri de maladi k antre sou nou an, fè sa. Paske lè asirans lan, lè nou vin gen seri de maladi k antre sou nou enkirab, oubyen yon maladi ki vrèman kòmsi ou pral depanse yon pakèt kòb, yo p ap pran ankò. Yo p ap pran ankò. Depi ou gentan kite ou fin gen kansè, ou konprann mwen, ou fin gen lòt maladi ankò, de seri de lòt maladi, kòmsi pou yo depanse yon pakèt kòb pou bagay, medikaman, yo p ap pran ou. Ave si w te ladan l, ou vin fè l, sa se yon lòt bagay. Si pandan w te ladann nan, ou fè yon pakèt tan ladan li, epi aprè se moun ou yo vin devlope yon lòt maladi, sa se yon lòt pè de mach. Ou konprann mwen? Men, se pa pandan w genyen non w pral antre ladan l, non, yo p ap pran w. Ok? Ok, nou konnen m renmen nou anpil, mwen la pou nou, m toujou pot bon ti konsèy pou nou. Love you, take care, peace.